Gadwòb ou reflete pèsonalite w, gou w ak stil de vi w. Fason w abiye, modèl, koulè rad ou mete, ak jan w ranje klozèt ou ka bay yon apèsi de ou. Pa egzanp, yon pandri ki chaje ak bèl kostim byen fèt ka fè panse ke ou se yon pwofesyonèl, oubyen ou renmen parèt de manyè byen swanye. Si l chaje ak vètman dekontrakte ou ak koulè sonm, sa enplike yon atitid, pèsonalite oubyen djòb dekontrakte. Ou chaje ak gwo koulè vivan, klere, sa revele konfyans, enèji, avèk yon pèsonalite ekstwovèti. Koulè net ak pastèl vle di senplisite e sofistikasyon. Sa pa vle di ke gwo koulè pa fè sofistike non, sa pral depann fason ou marye yo. Nan anpil lòt kilti, koulè nwa se koulè tradisyonèl de dèy, li asosye ak lapèn, pèt, chagren ak enkyetid akoz de absans koulè yo. Yo di ke jèn moun ki pote nwa souvan pa gen kè kontan. Gen menm yon direktè lekòl nan El Paso ki pran de mezi pou entèdi jèn yo abiye tou de nwa, de la tête aux pieds, paske li asosye ak depresyon e maladi mantal. Kèlke kote pozitif koulè nwa. Yo wè l kòm koulè fòmèl, li reprezante sofistikasyon, liks e eksklizivite. Li kreye on silwèt ki vizyèlman alonje ki bay on aparans pli mens. Yo itilize l pou kreye pèsepsyon de valè ak rarte, tèlke sakamen de kèk gran dizaynè, des voitures officielles de grandes marques, jiska carte de crédit noire édition limitée. Yon plaka ki byen òganize redwi strès, ede w chache rad ou pi fasil, anpeche w domaje vètman ou ki gen tisi delika yo, li pèmèt ou ekonomize lajan e li vizyèlman atiran. Kontakte Lady Cha pou plis detay kòman mwen ka vin òganize klozèt ou pou ou e frè de deplasman. N ap tann ou.